17 janvye 2025, non pa m se Dales Selexan, men jounal tout verite ki antre lakay ou. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Direksyon Jeneral Migrasyon an rapòte nan kòmansman ane 2025 lan, li retounen 14 633 Ayisyen sanpapye nan peyi yo a. Yon mwayèn ki depase 975 moun pa jou, anviwon 101 operasyon sou tout teritwa a. N ap souliye atravè yon nòt pou laprès yo eksplike moun ki te retounen ann Ayiti se 7854 yo te depòte, sa vle di byen trete ak pirifye nan sant kontwòl yo etabli nan Haina, Santiago ak Dajabón. Yon lòt kote, yo fè konnen gen 6779 nan moun sa yo ki se moun ki te deside retounen nan peyi yo volontèman, epi genyen ki te arete nan zòn fwontyè a, moun sa yo te deja remèt yo dirèkteman bay otorite ayisyen yo. Gen yon responsab ameriken ki pa t vle non l site, li revele yon enfòmasyon sou koze TikTok la. Responsab sa a di administrasyon Biden nan voye balon an nan pye prezidan eli a ki se Donald Trump pou li deside si l ap aplike ou pa lwa ki mande pou entèdi TikTok sou teritwa ameriken an. Yon lòt bò, nan yon nòt yon responsab La Mezon Blanch voye bay ABC News, li fè konnen pozisyon yo klè, TikTok dwe kontinye fonksyone, men se pwopriyete amerikèn pou l ye. Responsab la di tou, pa rapò a dat lwa sa a te dwe antre an aplikasyon ki se 19 janvye 2025, swa yon jou avan envestiti prezidan an, yo kite l pou pwochèn administrasyon an deside si y ap aplike l ou pa. Daprè sa divès medya rapòte, Trump gen entansyon pou kenbe aplikasyon chinwaz la Ozetazini, kontrèman a sa lalwa Kongrè a te vote e egzije. N ap siyale, pdg TikTok la envite pou al patisipe nan envestiti Donald Trump kòm prezidan 20 janvye k ap vini la, daprè Luckson Sainvil. Gad kò ameriken di li rapatriye 58 imigran ilegal pou Repiblik Dominikèn aprè yo fin entèsepte 2 bato kote yo t ap vwayaje nan dlo Pòtoriko. Te deja gen 4 lòt imigran yo te mete nan prizon epi yo t ap fè fas ak lajistis federal pa biwo pwokirè Etazini pou distri Pòtoriko sou akizasyon yo t ap eseye retounen ilegal nan peyi a. N ap siyale te gen 41 imigran ki t ap vwayaje sou bato sa a, 21 ladan yo te deklare ke yo se sitwayen dominiken e lòt 20 yo te di yo te sòti Ayiti. Nan 21 imigran ki te abò a, 17 se te dominiken e 4 ayisyen. Gad kò yo te rapatriye imigran yo nan tou 2 ka yo San Pedro Macorís, San Pedro de Macorís, an Repiblik Dominikèn, kote otorite marim dominiken yo te resevwa yo. Yon etidyan ki gen sèlman 16 lane akize yon pwofesè matematik kòmkwa li vyole l epi fòse l avòte devan biwo pwokirè Higüey. Yo arete pwofesè a ayè jedi a. Yo voye l rapò sa a bay ministè edikasyon an e li espere bay sispansyon pwofesè a. Yon lòt kote, se direktè pwovizwa edikasyon rejyonal 12 la, Esteban Castillo, ki te bay enfòmasyon an, ki te fè konnen jèn fi a te depoze yon plent nan biwo pwosekitè lendi pase a, akonpanye yon zanmi l ki gen 18 an, paske manman l pa pale espanyòl byen, paske li se yon Ayisyen. Sant edikatif la pa t okouran de sitiyasyon sa a. N ap siyale, li eksplike otorite sant edikatif Hermanos Poquito te pran nouvèl swadizan krim yo te komèt sou minè sou minè a atravè yon rapò ki te sòti nan biwo pwosekitè a, ki gen ladan l deklarasyon li. Jèn fi a te idantifye pwofesè a sou non sa a, Jailo Misael Ramos Tavelas, kòm moun ki swadizan vyole l epi ki te fòse l fè avòtman. Vwala, se pwen sa yo ak divès lòt nou te pote pou ou nan jounal Tout Verite. Pa debranche radyo a, toujou rete konekte pou pwogramasyon k ap vini yo. Non pa m se Dalens Senixan. Bonswa tout moun.